pral di sa jodi a la, pa gen kras jèn nan jèn yo la k ap fè mizik, swa se Wendyy, swa se Baky, Trouble Boy, m ap site de non ke m pa gen pwoblèm avè yo, ki pi popilè ke yon nèg ki rele Roody Roodboy. Poukisa? Paske Roody Roodboy fè yon bagay nasyonal deja ki rele chanpyon nan kanaval. E kanaval misye trè popilè deja. Donk sa vle di misye gon kote l rive. Nan kanaval, se pa kòmsi se pastè, se chèf. Paske gen de chèf dantrepriz, pa egzanp, an Ayiti ki pa menm gen tan pou tande mizik. Se moun k ap vin di yo. Yo di, ah, tèl atis ki fè tèl kanaval. Ah, ou pa konn wè w rive yon kote, moun ap di, ah, tèl atis wi ki fè tèl kanaval. Moun nan pa vrèman konn de kisa l ap pale a non, men li rive sou li, l anvi idantifye l kanmenm. Kounye a, nenpòt ti endis ou ba li, epi l di, wi, atis sa a. E de sa m ap pale a ye. A di, jan chinwa yo kanpe sou rezo yo ap voye monte, ap si fè moun kwè, li pa tout bagay sa vre.